Sabine, ou konnen m se yon moun ki pa tèlman renmen chita. Se sa k koz sa, lè w vini la, ki koz ou toujou jwenn mwen ap sòti, dèfwa m al nan sèvis. Epi tou fò m al nan misyon jèn sa yo, bagay sa yo, ou konnen m pa ka rete chita. Jis m gen randevou avèk frè Renald k ap pase pran m nan misyon nou prale e n ap fè kèlke jou avan nou retounen. M pa gen chans avè w paske chak fwa m vin lakay ou, ou toujou ap sòti. M pa gen chans pou nou fè ti chita pale menm non. Sabine se pa fòt mwen. Dèfwa lè w pwopoze vin lakay mwen, se lè sa m ap sòti. Si ke w te rele m nan telefòn ou te di m konsa w ap vin lakay la, m t ap ba w yon ti tan kanmenm pou m te pale ansanm avè w. E pa paske m pa anvi pale ansanm avè w, m toujou gen tan pou ou. Men ou konnen pawòl Bondye a, m pa ka nye l tou pou m jis pou m fè lòt afè pa m. M pa di sa non chè Denise okontrè m felisite w paske m wè w pral nan misyon papa wa sonje priye pou mwen. Dakò. E ou menm bèl ti demwazèl sa fè lontan wi. E kòman w ye, kòman manman w ye menm, m pa wè nou, e lòt sè w la ki gwo vant lan kòman nou ye menm di m non. Sa fè lontan depi lè m te pase lakay nou an nou pa janm fè rankont ankò kòman w ye menm. Oh sè Denise m pa di w sa? Manmi l mete l deyò. Bon m ap pase mwen ansanm avèk Donlove byen ta nan aswè. M wè l chita nan yon kwen tankou s on zonbi. M pral manyen l, Donlove di m non. Lè m al gade m wè se li menm, m tande yo mete l deyò l pa gen kote pou l ale. M kite l fè de twa jou lakay lan. Bon kisa w di m konsa Sabine? Konsa menm manman l mete l deyò? E pou ki rezon menm? M pa konnen, sa e li k pral konnen li menm avèk manmi l, m pa konn sa l te gen avèk manmi l lan. Yon bèl timoun tankou jis ou koute la dezobeyisans ki koz manman w mete w deyò? E sa w gen ak manman w menm? Jis pale l ap pale ansanm avè m, avrèdi mwen pa koute pawòl li yo, jis li mete m deyò. Ah nan ka sa manmi li osi mechan tout a yon moun pa ka gen yon bèl timoun konsa m ka konprann wi. Non sè Denise ou pa ka kouri bay manmi l tò konsa non. Petèt li ka fè yon bagay ki trè grav epi manmi l pa ka sipòte l li mete l deyò men pa kouri jije manmi l konsa. Antouka kòm ou di m pa jije l men ou konnen timoun nan dezòd se vre men dèfwa ou dwe sipòte l tou, mete deyò a e pa sa ki reyalite an. Li kapab on pinisyon tou, ou pa janm konnen. M ap swiv pou m wè si manmi l pa vin chèche l. M ap dezole pou li, m p ap ka kenbe l pou lontan la fa mwen. E kòman ou ye ansanm avè l pandan l ap fè kèlke jou lakay ou? Ebyen, se lakay ou m vini la pou w te ka ban m kèk ti konsèy pou m wè sa m ta fè ansanm avè l. Bon, ou p ap la. Petèt lè w vini. Se trè malerez. Antouka, na eskize m tou wi si nou wè m kanpe avèk bale a, ou konnen. Non, m gentan wè ou okipe. Kòm m wè ou okipe. Lè w retounen, w a rele m epi n a pale. Genlè se sa paske frè Renald prèske vin jwenn mwen la, ou wè m tout afè m deyò, se sòti m ap sòti pou m al nan misyon. Enben ok chè Denise, n a pale ankò. Enben, antouka, m ap sòti tou. Ou menm tou, m konnen w ka priye Bondye pou l fè nou retounen an byen tou, epi sa mèt la voye nou fè a pou l fè. Wi, frè Renald tou. Bonswa, frè Renald. Trè byen, kòman nou ye? Trè byen, gras a Dye. Enben, m kite w. Enben ok, bòn joune. Enben frè Renald, enben w ap fè yon ti tann mwen paske m t ap fè yon ti lapwòpte avan m sòti. Ban m al depoze bale a epi pou nou fè yon ti lapriyè avan nou sòti. Dakò, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Miche nèg la menn, e pa lage m lage baz menn, pou yo konnen mwen menm, se pou kò m ye kounya menn. M pa oblije ap mache pou kò m, ou konprann. Miche lòtejou konn sa k pase menn. Lòtejou pa konnen pandan m avè Mastè di konsa menn, epi Gracia vin parèt menn. M pa konnen Gracia manke tiye Mastè Di menn. M pa ka di w si tiye, si pa tiye, pouki mwen m te la m mete kò m konsa m di w la menn. Sa w di menn? Kwè se yon bagay serye frè? Kòman bagay? Bon m di w m te la m retire kò m kouri pouki mwen m pa ka kanpe, ou konn sa m di w la. Redi aksyon sa yo m pa ka kanpe ladan yo menn. M pa wè misye vre, m pa ka di w èske se vre ak se pa vre paske m pa wè misye depi lòt jou. Ou pa kontre avè misye menm menm? Menm menm non frè. Bon depi lè sa m pa janm kontre avè misye poutèt sa jis m pa mache ankò mwen sanm menm. Bon pa konn kisa yo te gen fè yo te rive nan desizyon non menn. Bon nèg yo te gon yon senp ti bagay konsa yo tap òganize bagay yo mwen sanm di w la menn. Ou konnen kòman bagay yo ye la menn. A di misye konnen Gracia te konnen m te alèz ansanm avè l kounya ou konnen m avè Master Dji nou pat gen anyen mwen sanm di w la menn. Misye konnen m t ansanm avè l kounya lè nou vin kwaze jwenn m ap pale avè Master Dji menn. Jela yon wòch men, li leve yon wòch pou li tiye misye men. Mwen m te la, m leve kouri men. M pa ka fè anyen men. A men misye ka mouri. Bon, m pa ka di w paske m pa konn anyen, paske m pa gen kontwòl misye menm, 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 menm. Epi depi w tande se politik, ka politik fanm monchè. Li ka politik fanm. Ah monchè, bon m di w monchè. Sa di w sa, e sa nou bagay la, e pa rive sou sa menm. E sa k pi gwo monchè, politik fanm, politik tè monchè, de bagay ki di. Oh! Sè mwen m pa ka di w sa k pase misye, paske m pa janm gen kontwòl misye ankò menm. Monchè, e sa k pase menm dja? Misye se yon bon grenn misye ye monchè. Pase misye menm menm. M pa gen kontwòl misye menm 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 menm. Ok, an palan de sa, èske w pa kontan avè misye menm? Ah, on jou. Nou pral sòti sinète manno sinète ou kapab gen kontwòl. Kote ke nou an misyon Bondye, nou pral sòti Bondye. Nan nou pran planifye, planifye Bondye, menm jan Seyè Dye. Menm jan sinète ou konsa nan li te planifye Seyè Dye. Menm jan li te planifye Seyè Dye. Menm jan li te planifye pou mèt la lè li ta vini an Seyè Dye, nan mande planifye pou nou Seyè Dye. Kòmanse Bondye batay pou nou devan Bondye e n ap mache dèyè w Seyè Dye. Paske ou se Bondye, ou se mèt nou Bondye. Paske ou di tout sa men ou di, bouch ou di, men ou tou prèt akonpli Seyè. Nou beni, nou egzalte non. Nou di mèsi pou gras sa. Mèsi pou favè sa Seyè Dye. Nou di mèsi Bondye. Dèske ou kòmanse ap fè nou reyisi. Mèsi pou favè ou k ap la avèk nou. Mèsi pou Sentespri ou ta pou Bondye. E tout espri demonyak, e tout espri Bèlzebul kòmande tout espri Seyè Dye ki pa de atil. Kloure non Seyè Dye. Mon Pè de glwa. Mèsi Bondye. Mèsi Pè Sen. Mèsi dèske ou fè sa pou nou Seyè Dye. Paske ou se Bondye. Fè sin pou nou, nou gras sa, favè sa. E paske nou bon nou jis nou di nou mete favè. Mèsi nan non Jezi Kri pitit ou a ki viv ki rèy o syèk dè syèk. Amèn. Tout miray ki anpeche mwen wè glwa ou, se pou yo tonbe, se pou yo tonbe. Tout barikad ki anpeche mwen wè glwa ou, se pou yo tonbe, se pou yo tonbe. Tout koneksyon ki anpeche mwen wè glwa ou, se pou yo tonbe, se pou yo tonbe. Tout relasyon ki anpeche mwen wè glwa ou, se pou yo tonbe. Ah bon! Mezanmi m nan. Ey, kòman ou papa? Trèt. Ou bezwen fè m pran yon dezyèm bagay ankò? Nan kisa m te trèt ou? Men se zanmi m ou ye, sa k ap pase? Zanmi, pa konsa papa. Bon lòt jou may rantre nan goumen pou nèg la manke touye m nan fini se de vole pou. A kòmsi ban m di w, dèske m nèg la te pran wòch pou l te tiye w kounye a se m te kanpe. Pou ki moun m ta rantre nan goumen? Ou te goumen pou mwen, èske m te ka wè nèg la pral tiye m? Sa m ta pral fè? Èske m ta pral dakò pou nèg la te tiye m tou? Nèg la vini se nan diskisyon li vin ak ou. Ou pa wè bon sa nèg la fè m pou la tèt poukisa pou tèt m ta nan goumen ak ou. Poukisa nou pa met ansanm nou fè sa n ap fè avè mesye a tou? Non, e si m pa t deja pale avè w deja? Nou te deja pale nou t ap fè dyalòg. Men si mwen nèg la leve yon wòch pou tiye w, mwen m sipoze kouri paske nèg la mwen se swa touye mwen te kanpe. Paske se trèt ou ye, ou pa, sa pa rele zanmi. Men se zanmi nou ye, sa pa. Nèg la manke touye m lòt jou la wi. Se zanmi nou ye men sa pa ka met nou nan pwoblèm kounye a nou aranje nou avè sa n ap fè a pou nou fè. Non, m p ap janm mete tèt avè w. Pete 3 bal anlè e salye mwen lè m prale. Prefere m nan pa bliye fò l bò kote mwen lè m prale. Pete 3 bal anlè pou respè mwen lè m prale. Yon boutèy kleren bò kote m pou m fè wout mwen. Yeah. M pa konn jan m ap mouri an ak ki l ap sanble. Èske moun k ap fè m nan se nan sen m li ye? M konn jalouzi ka rann ke m anpwazone. Sispann mefye m de lòm franchman se jou m alonje. Reziyasyon li twò detèminan. M pa t pou ou men. E moun yo! Bebe ou gwo anpil wi. Mwen konn fò m gwo konnen gwosè sa anpil. Se vre? Ah men bon bon kilè bon bon jou kon jodi a menm m ta renmen pou m ta pe fè ansanm avè w wi la. M pa ka m pa rete kwè sa non. Poukisa? Pase ou gen madanm. M pa gen madanm non. Ou pa gen madanm? No. Ah bon. Men jèn gason ayisyen nou pa janm gen fanm. Bon poukisa m ba w manti baby? Epi tou nan de fwa m ap pase m jwenn ankò avèk yon fanm m ap mache. E vre? Wi. Kilè li ye? Lòtrejou. E pa mwen menm. Twòp tan tou se challenge m tap bay ogmante m tap ogmante epi pa fin dekouraje ak lavi paske m pa gen fanm baby. Ah bon. M te kwè w te gen. M pa gen fanm vre non. Ben ok dakò. Bon se ou menm m renmen kòm vi m. Se ou m wè m te kapab apiye bò kote l, dòmi lakay ou, fè kichòy ansanm avè w, bèl bèl ti bouch tankou w m ta renmen souse. Ou ka pase m nan tenten tou. Ou ka pase m nan tenten. Ou kwè sa? Wi, si se nan tenten w ap pase m nan. Pa fè sa bebe, bon konnen m renmen w anpil m ta pa wè pase w nan tenten. Sa gen la cheri? Lotrejou pandan se tan m pral konn Don Love la epi m fè yon aksidan moto. Sa pa pi grav pase sa non. Ou si? Wi, pouki m te bezwen ap ba w manti? Mwen pa kwè w. Serye. A manzè gen la, pa vin fè blag sou mwen. E konsa mwen tande e pa mennaj w ap pale? Non, m pa t ap fè pyès diskisyon pou moun. Jis pandan se tan m prale, epi moto a tonbe nan twou, epi m tou frape. M tou tonbe, epi m frape. Ou te ka mouri la m pa t konn. Men si w Pase w pa pran m pou ka. E bon konnen jodi a, sa pa pran, se yon aksidan l fè vre. Se ansanm avè m li te ye. Wi, se ansanm avè m li te ye cheri, pou ke li jis fè yon aksidan epi tonbe. Ou wè se sou bò tèt li tonbe, li sot tonbe. Ou pa t vle kwè m. Sou bò tèt? Wi. Li pa pi grav pase sa non. Yon ti aksidan. Bon men pansman nan bò vizaj li pa pi grav pase sa. Men ka gen pansman, bon m esplike w sa e zanmi misye ye. Pou ke misye sot, pandan l ap vin sou moto konsa epi sot tonbe. Pa gen anyen ankò. Ou kwè m atò? Mwen t al avè l lopital. Wè solisyon? E pou ta avè w ou pa gen okenn mak sou kò w. Li pa t dèyè moto a, mwen menm sèl m ki te dèyè moto a. Lè m vini epi wè m konsa epi tou al lopital avè m. Epi li te pran konsa. E a mennaj ou li ye? Wi. Mennaj ou epi manman l mete l deyò ansanm avè w. M byen kwè se ansanm avè w manman l mete l deyò. Epi ou pran l ou lage l nan lari byen ta. Si se pa t mwen menm avèk Don Love nan lari an l t ap dòmi. Poukisa w fè sa? Ah Don Love, ou pa bon patnè m. Ou fè yon aksyon konsa epi ou wè m nou la n ap pale epi ou pa di m sa. Li pa fè aksyon non, pa gen okenn aksyon l fè kòmsi pou l te di w sa. Si l pa t di w sa, l poko deplase, li pa twò ta pou l te di w sa. Men, on timoun li ye lakay granmoun li, li ansent pou ou, epi ou pran l ou lage l nan lari byen ta. Kite m di w yon bagay, mete w nan plas mwen. Si pa egzanp se ou menm ki te nan plas mwen, jis m avè w alèz, ou t ap fè yon bagay konsa, m gen enpresyon ke fò w deja konnen li pa bon, ou t ap pote, ou t ap mande m konsèy pou m te kapab mete w nan lalibète. Jis ou fè yon reyaksyon konsa, m gen enpresyon ke menm alèz m pa sipoze alèz avè w non. Ou fè yon bagay konsa san avèti m. E ou panse m gran pase w, de tout fason m gen konsèy m te ka pote w ki ka pote w nan bon chemen. Jis ou fè yon reyaksyon konsa, kounye a se tout moun ap di konsa ke wi, Don Love vye avè yon sèten de nèg yo rele Master G, Master G bay vye bagay, vye zanmi ap toujou fè sèlman gade ap pran vitamin sakrifye pitit moun lage pitit moun nan lari. Non monchè ou deja wè li pa bon menn. Prèv lan tout aklè la wi paske m pa konnen pou jenòm sa min m wè nou tout la nou tou le 3 ki ansanm se menm bagay la nou ye pa gen youn ki serye nan mitan nou la non. Men Don Love, banm diw, ou se zanmi m patnè m. Alèz. Ok ou ka rive jwenn yon moun nan lari, ok ou pran nouvèl se pou mwen yo mete l deyò. M vini m jwenn ou la. Ah ou te ka vini ah Master G ou fon bagay m pa dakò non men m pa se madanm ou ki te pou bèze vin pou yo mete l deyò, Didine di m se ansanm avè w li yo mete l deyò. Pou w ap di m pou li. Men cheri banm di w, fò Didine ka esplike w kòman aksidan an te pase. Didine eksplike m tout bagay trè byen wi, m kwè Didine la li pap banm manti, li eksplike m tout bagay nan bon ti mamit. Se pou sa w te mande pou m vin la? Wi. Ou pa t ka di m kote w te wè m nan, ou pa t ka di m sa depi kote w te wè m nan? Jess ou konnen bò lakay ou m te wè w, i te gen twòp moun bò lakay ou, men m pa t vle pou w te fè m malonèt, ke pou m te wont, m te ka pou lè m ap soti pou mwen m t ap dezespere a lavi. E Jess se sa k fè m te fè w vin, m te vin tann ou la, m te vin. Pa te gen moun ki t ap fè m malonèt. Ou kwè sa? Non, m pa t. Bon, bann ti mesye yo te kanpe anba a. Bon, kabouko yo kanpe anba la, m pa ansanm ak yo. Non, m pa, sa pa vle di ou ansanm avè yo. Lè pou fè m yon malonèt o pliryèl devan moun, men m ap santi m wont. Non, m p ap janm fè w wont. Se vre? Non, m pa te ka fè w wont, se pale w ap pale. Si m pa vle, m ka di w m pa aksepte. Bon, ann al fè yon ti mache, m pral bò lakay ou. Ou pa ta renmen m al bò lakay ou a? An, l ap bon. Se vre? Bon, ann ale non. Lanmou spirityèl, li soti kay Bondye. Malgre tout sa nou fè, li toujou padone. An kontinye renmen malgre kou ba. N a bay lanmou lanmen jous sa kaba. Deja gen gòm avèk chifon pou m efase tout vye pase. M prè pou di sa, nenpòt kèl byen presye pou mwen pwoteje l ak lanmou. Mwen pare pou mwen menm malgre l pote soufrans. Mwen pare pou m soufri aprè soufrans se delivrans. Mwen pare pou mwen menm malgre l pote soufrans. Mwen m ale wi. Wa ou konn kote wap vini si Master Dji bezwen pale avèk Didine li konn wout lakay mwen. Dakò Jèl fè ou tou dwat ou. Tout miray ki anpeche mwen wè glwa ou, se pou yo tonbe, se pou yo tonbe. Kòman nou ye, medam? Nou pa pli mal non, sè Esther. Anfòm. E, m wè ou gen valiz, bagay, kote ou pral la? Ah, m pral nan misyon, ou konnen sè Denise gentan ale depi maten. Nan misyon, tann dat sè Denise ale, epi. Non, m te gen yon moun ki te malad, se ke m t ap mennen l lopital, sa fè m pa t ka deplase ansanm avè l. Wi, sè Denise ale depi maten li menm avèk frè Renald. Ebyen, se yo m pral jwenn la, wi. Ah, ebyen m pako ap jwenn yo non, ou p ap jwenn yo sou wout, petèt ou ka jwenn yo kote. M ap jwenn yo. Bis la ap tann mwen, yo te rele m. Ah, ebyen ok, sè. Ou konnen m p ap ka rete. Ebyen ok, sè. Ebyen, n a rele m. Dakò. Ok. Kisa sè Esther? Oh, sè pa m, kòman w ye? Ou pa fè reta sou ou? Depi talè la n ap pale de ou la, m di espri nan espri m, m santi w sou wout la, m di frè Renald n ap espere w la kanmenm w ap vini. Vrèman, m te gon sè m ki pa t nòmal, m te mennen l lopital, sa fè m potko, nou pa t fè wout la ansanm. Ok, Bondye konn tout bagay. Bondye konn tout bagay, tout sa ki fèt se pa pou, li pa janm pou yon mal menm, se pou yon byen. Vrèman, Bondye konn tout bagay. Tout se pou le byen. Ebyen sè Esther, men kote m depoze bay yo, e depoze de tout fason pou m fè travay la, ou konnen nou pa vin isit la pou dan griyen, se afè serye nou vini. Wi, sa w di a reyèlman. Bon, ann fè sa pi vit ke posib. Kanpe w. Limenna, e pa lè m mete w deyò a se fè w fè w pi byen. Gade kijan w bèl, gade kijan w fre. Ou te byen kontan lè m te mete w deyò a pou te fè chalè w, pou te fè limenna w. Ou byen kontan. Kounye a papa w lage. Sabine. Kite m di Senyè a mèsi. Kite m di Senyè ki pa tankou tout moun lan mèsi ak tout nanm mwen. Wi, kite m di Senyè a mèsi. Mwen pa dwe janm bliye tout byen li fè pou mwen. Li padone tout peche m, li geri tout maladi m yo. Li wete m nan bouch tou a, li beni m, li fè m wè jan li renmen m, jan li gen pitye pou mwen. Li kouvri m ak tout benediksyon l pandan tout lavi m. Li fè m rete jèn ak tout fòs mwen tankou malfini, sa se pawòl Senyè a. M pa te janm panse si se ou ki ta fè m sa non. Paske m mete Didine deyò, Didine se lakay ou ye, m pa t janm panse. Menm kou w t ap ka pran Didine pou te vin mande l kisa m t avè l ki fè m te mete l deyò. Men manmi sa, manmi Rachel, ou pa ka ban m tò non. Wi m ba w tò. Men poukisa tò a? Sa fè m ba w tò. Ou te ka pran l, m byen avè w, m twò alèz avè w, m twò byen avè w. E pa pou dat m mete Didine gen nenpòt prèske gen yon mwa lakay ou. Manmi Rachel, se pa paske m pa ta pral kote ou, men konnen ke m pa chita, m okipe, e sa k fè m pa al lakay ou. M te gen pou m al lakay ou vrèman vre pou m t al pale avè w, pou m konnen kisa ki pase ant ou menm ansanm avèk Didine ki fè w mete l deyò. Men m pa gen tan, m pa chita, se pa fòt mwen manmi Rachel. Gad kijan w trèt, ou trèt. M pa t janm panse sa pou ou menm. Non, manmi Rachel, ou pa ka di m trèt. Ou trèt. M twò alèz avè w, m twò byen avè w, m twò alèz avè w. Oh non, manmi Rachel. Ou trèt. Oh non. Se pou te pran Didine pou vin mande l pou ou. Ou trèt. Wè, men m ta pral kote w. M gentan konnen w ta pral pale ansanm avè m konsa depi lè w ap vini anwo a m gentan di sa avèk Didi. M konnen w pral pale avè m lèd, men m te prepare m pou m pale ansanm avè w tou. Didine yon timoun, imajine w, ou menm ou granmoun nan, Didine fè yon bagay, ou te dwe mete l chita pou pale ansanm avè l. Men ou pa t sipoze mete l deyò, m pa t ap pran sa nan men w. Ògèy ka fè w mete l, men yon bagay m ap di w, si w te nan plas mwen, Pou wè Didine ap antre lèl vle nan kay la, Didine jous mennen nèg lakay la, epi m depanse lajan pou Didine, se mwen k leve map leve 2 tifi, mwen k leve 2 tifi, si w te nan plas mwen imajine byen pou wè, èske se konsa pou l te fè? Kèlkeswa jan l ta ye a Bondye, pou n pote viktwa sou li Senyè, paske w se Bondye. Nou di mèsi pou gras sa, mèsi pou favè sa, paske w se Bondye, paske w se mèt, paske w pa gen tankou w Senyè. Nou beni non, nou egzalte non. Mèsi dèske w fè sa pou nou. Mèsi Jezi. Mèsi mande w gras favè sa, e pa paske nou bon nou jis nou di. Mèsi nan non Jezi Kri ki viv ki rèy o syèk dè syèk. Amèn. Balanse men nou kriye beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Se gras a ou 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 Senyè. Ou merite glwa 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 Senyè. Sou pawòl sa nou deklare ke gras Papa, gras Pitit la, gras Lespri a kapab demere nan lavi nou chaken ki la. Ke i rann nou fò, i rann nou pwisan nan dòmi kon nan je klè. Ke dyab pa gen pouvwa devan nou. Ke chak moun ki rete nan katye sa kote wè Lespri Bondye voye nou an e kote yo tande pawòl sa, Se pou yo soumèt an devan pawòl Bondye sa. O non de Jezi. E m mande gras sa kapab kouvri nou. E fè nou pase rès apremidi an. E tout kote nou gen pou nou pase. Menm si yo ta fè nou malonèt, men se pou pawòl sa plante la kote l plante a pou l fè yon travay nan non Mèt la o syèk dè syèk. Amèn. Sa w fè an li pa bon manmi Rachelle. M ap di w li pa bon e l pa bon ankò. Imajine w byen, kounye a lè w pran Didine ou mete l deyò antanke li menm li pi gran ke Lovena, ou mete l deyò pandansetan ke Lovena li pa ansent tou? Lovena ansent? Li piti m dwe sipòte Lovena. M pap janm dakò l. Sa yon jalouzi ou kreye ant yo 2 an wi, Lovena k pi piti li ansent li pote yon gwòs ba w ou kenbe l. Epi Didine menm li menm Ebyen egzanp lan li pran sou li wi. Antanke li pi piti ou pran Lovena ou metel anba vant ou epi li menm ki pi gran. M pa apiyel pou sal fè an non m konnen li pa bon. Sèl bagay map di w Sabine, me Didine nan men w, me li nan men w. Nenpòt sal genyen map ba w polis, map fè arete w. Kòm m tande w di w gen dèyè w, map wè mwa ke w ki grenn ki pi pike. Manmi Rachelle, kòm ou se granmoun, m pap fè fas kare ansanm avè w kòmsi pou m nan bri ansanm avè w. Sa pa nan nivo m pou m fè bri ansanm avè w. Men Manmi Rachelle, m konprann poukisa w fache a, men Manmi Rachelle, ou mèt ban m chèf. Donk, kòm m kwaze ansanm avè w, m a pral pran Didine lakay la avèk sa k lakay li yo, lakay mwen yo, m a pral mennen l ba ou. M pa reskonsab anyen ankò mwen menm. M ap tann ou pou mennen l paske li twò cho pou ou wi. Bagay sa twòp cho pou ou, m pa lou, l ap twò cho pou ou. Manmi Rachelle, kòm ou konnen deja, li ap twò cho pou mwen, ou konnen m ka jere sa. Ou ka jere l. M p ap gen pwoblèm ansanm avè w, men ou konnen m ka jere sa. E vre. Sa twò piti Manmi Rachelle pou m jere l. E vre. Ann ale tande ti fi. Mwen manman l wi, lè m pran polis, w ap ka jere sa. M ka jere l Manmi Rachelle. Ou konnen m ka jere sa Manmi Rachelle. Men men lanmò, m ap tann li. Si w pa mennen l vini, pou wè kòman bagay la, pou wè kòman kat la ap dewoule nan men w. Paske w se granmoun, m konprann ou fache, ou wè w pase dwèt nan figi m, m pa di anyen. Mon fi se pou zen m te vini la, goumen m te vin goumen avè w menm wi, pou ou soutirè l twòp wi, ou soutirè l twòp, e goumen m te vin goumen avè w la. Ou t ap goumen avè m, ou t ap gen kont rezon pou goumen ansanm avè m, m pa t ap voye kou sou ou non, paske w gen rezon, paske pitit ou lakay mwen, ou gen kont rezon, men. Apa de sa manmi Rachelle m pa tap pran sa nan men w. Ah men ok. M pa tap pran nan men w non manmi Rachelle. Goumen m ta pral goumen avè w. Goumen m tap goumen avè w. Ou tap gen On sèl bagay men ou map tann ou pou pa vin lakay la. Map tann ou. Ann ale tande tifi m pral dèyè rad lakay w pou w al jwenn manman w. Paske m pap pran bagay sa wè si se yon lòt moun ki te fè m sa la an verite m tap pran l avè l la. Vin al chèche rad ou lakay la. Kòman sa m di la? Ann ale mwen papa, vin al chèche rad. Ann ale. Ann ale. M te byen bezwen w, m te byen bezwen w. Nou menm jèn gason sa yo, kòman fè nou, kòman fè nou chyen konsa, nou sanwont konsa? Tankou Didine ou renmen ansanm avè l, m byen kwè lè ou t ap koze ansanm avè l, ou te byen renmen l. Kounye a la, paske l gwòs pou ou, kounye a manman l mete l deyò ansanm avè w, kounye a ou pran l ou kite l nan lari an. Bon, ou wè ban m di w yon ti bagay ti cheri. Ou wè mwen k te ou, m te pran reskonsablite m wi, paske pou jan m wè manmi Rachel la, ayayay pitit. Bon, ou te mèt tou pran l vin al pran rad li lakay la, ou tou plase ansanm avè l pran reskonsablite w, paske manmi Rachel sa m konnen l ap manje w. Sa w te wè nan jèn gason sa lè w te ranmase a? Sa w te wè ladan l? Epi men l kanpe tankou yon gwo bègwè, mwen k pou pale pou ou, men manman w sot ap fwote dwèt nan figi m la. Kounye a ou kanpe devan Marcel damou twò damou kote sa al damou an la kounye a men sal fò li lage w nan lari a malgre sa ou still renmen l toujou kounye a ou di m met avèk manmi Rachel ayayay ou jwenn avèk yon bon moun kòm kabrit gade je mèt kay anvan l antre bon si se avè m ou te jwenn cheri m t ap fè wè wè si se moun di sa la m t ap fè w vale yon grenn yon fay segond. Ban m di w koze Sabine. Nan tout bagay ou toujou pran pou kanpe sou prit yo konsa. Se pou m kanpe menm, se pou m kanpe menm. Pou de jèn gason pa ranse avè m. Èske w wè mwen menm jèn gason janm ranse avè m? Wè si se mwen m di w li ankò baz. Si se mwen menm on nèg, bon men Didine kanpe la, li kanpe tankou yon gwo egare li pa fè anyen. Si se mwen menm on nèg di m sa la, prezans mwen la, m t ap fè w vale yon grenn dan w. Grenn dan pa m nan menm. Ou tande sa m di a wi? E pa vre. E pa vre? M wè w tou, m wè ou kòm se yon moun nan tout afè moun ou toujou se ou k pi cho nan tout bagay moun. Yes. Ou wè nan bagay sa? Gade w ap resevwa yon bagay. Ou wè w ap tèlman resevwa bagay sa, w ap bliye. Ki bagay m pral resevwa? Ou bezwen fè l? Wi. W a ret la w a wè. Ret la. Mwen panse se kounye a w ta fè l. M t ap tou fè l yon fwa ansanm avè w wi. Ok, ok. M t ap tou fè l la. Mwen toujou kanpe sou diskisyon nan afè moun. Ret la w ap wè. Ret la w ap wè. Afè moun. Kisa Didine ye pou mwen? Mwen m pa ba li, w ap tire nan lòt moun. Kisa Didine ye pou mwen? Kisa li ye pou mwen? Kote l ye la? Kote l ye la? Li ka bouke lakay ou. Li ka bouke l. Epi li. Menm jèn gason sa yo, nou chyen, nou sanwont. Mache al dèyè bagay ou la kòman epi fè m pa. Ou menm Sabine ou gen avè m tande. Ou gen avè m. Mande kò w la. Sèl vèt moun fou. Talè. Kiyès ou di moun fou a? Kiyès? Kiyès? Kiyès ou di moun fou a? Sa k pase m? Ou pa wè sa k pase m? Ranje kò sou mwen tande. Ranje kò w la menm non. Mache. Mwen sou moun fou ye. M t ap fè w konn jòj. M t ap fè w konn moun. Moun tèt cho. Manman lavolay. Vakabon sal. Manman lavolay. Manman gade sa. Sèl Didine ki ta pou ranmase w. Avan.